N ap rive nan kaptaj. Kòman kaptaj la rele? Kaptaj Katwon. Tande. Yo konn ap mande pou fè trètman ladan l. Pou mete, lè w konn tande moun ap di konsa fò w al tire katwon sa. Trètman kisa? Men sa pa bon. Ou wè nèg yo, Ayisyen konn kouri, yo pa konn kache. Pa gen rezon, kòmsi m ta di w, pou yo pa fè yon bagay tiyo la pou moun nan zòn nan pran dlo. Pa jwenn, wi. Se menm bagay Pelik la. Kouran rive Pòtoprens, men moun nan zòn Pelik pa gen kouran. Yo fè baraj la Pelik. An, kaptaj la ap bay dlo nan bouk epi moun ki la. Moun isit la pa gen dlo, pa gen tiyo ki alimante yo. Tèt chaje. Ou konprann? Ou wè kòman l ap pran dlo li menm. E a, kòman w ye la? Men nòmalman, men tiyo ki desann nan bouk la. Men lè w gade nòmalman, te fèt pou te gen yon tiyo la nòmalman. Wi. Moun nan pran dlo a, se pa la pou Menm si se yon tiyo. Èske ou dakò avè m? M pral itilize yon tèm pou ou la. La se yon min dlo wi menn. Yon kote ponpe dlo. Kilè l te fèt? Oh, bagay sa fèt m potko pati non papa. Se te, ou konn kiyès ki te fè l? Se te Pè Kònè. Pè Kònè nan ane 68 yo wi. 67, 68 yo wi, Pè Kònè ki te fè l wi. Alò yo vin reyamenaje l. Men m te la lè kaptaj la fèt. Bon gade m. Ok, mèsi. Kaptaj katwon. Omwen n rive byen vit wi. Pete la, men bon sous la se anndan. Kote menm sa k pase? Kouman fè dlo a pa soti la? Gade, nòmalman se pou dlo t ap soti nan sa yo wi. Wè, men se tout sa ki koz rate dlo ki genyen nan bouk la. Waw. Pa vin gen ase dlo pou alimante nan bouk la ankò. Se pa anyen non. Nòmalman sa yo fèt pou te gen dlo ap vide ladan yo wi. Se konsa l te toujou ye, dlo ap vide nan sa yo wi. Dlo ap vide ladan l epi ou konn tande dlo a pa anba. L ap boudon wou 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 wou. Tout sa la, Nou gen pwoblèm wi. Konn vin benyen la wi. Enben sèch yo sèch la, sa sa vle di? Ou konn sa k ap pase? Rechofman klimatik. Yeah, epi lè fini debwazman tou. Debwazman anlè a tou. Lapli ki pa tonbe souvan tou. Paske se yon nap dlo li ye. Plis gen lapli k tonbe, li anmagazine. Men se ki nan domèn sa ki ka plis bay yon eksplikasyon. Ou wè sa m di w la? Ou wè e sa, e sa ki ye. Yo fè sa, se pou dlo ki soti nan mòn nan, li kanalize epi li tonbe la. Oi! Ou konprann? Dlo ki anndan, sa yo fè yo kapte a, dlo ki anndan, se yon sous ki anba sa. Men l pete plizyè kote la. E sa m di w. M pa konn kote m te pase, men m vin la deja. Men e pa nan bò lekòl la m te pase. Sa si. E dlo lapli a, yo konn kapte dlo lapli a tou? Dlo lapli a nòmalman yo ta sipoze jwenn yon dispozitif pou yo kapte l. Ok, lè sa a yo t ap fè yon gwo rezèvwa. Anvan l pase dirèk. Sa a se yon rezèvwa l ye. Sa m pa konprann. Se yon rezèvwa l ye, sous la, li gen yon kantite dlo l ap bay. Kounye a, sa a gen yon kantite galon l ka pran. Kounye a, anba a nan bouk gen kèk kote yo jere l, m pa konn kòman yo jere l. Lè w wè yo bay dlo yon lendi, yo bay dlo chak maten, eksetera, gen moun ki ouvè wobinè a k fèmen l. Ou wè sa m di w la?